Fanatik ki sou chanèl Bell and Sky pa nou yo, m salye nou e m konnen bagay yo difisil nan moman nan peyi a. Donk m ap mande nou anpil kouraj e pa dekouraje ak lavi a, kontinye kenbe. Donk tout bagay nan peyi a ap degringole, nou pa kapab ap pran je nou gade konsa. Donk meyè mwayen an se nan fanmi yo pou nou fè yon gwo travay avèk timoun yo pou nou wè si nou kapab gen yon lòt jenerasyon. Malgre m konnen difisil vi ki kontèks peyi a nan moman an, men fè anpil efò pou nou wè si nou te kapab jere sa atravè enfòmasyon, edikasyon ke n ap pataje avèk timoun yo, pou montre yo se pa sa ki negatif la ki toujou prime. Ok, donk se ti koze sa m te vle avèk nou. Donk n ap toujou la. Nou gen pou n pataje videyo nan semèn k ap vini an pou divèti timoun yo, pou ede timoun yo gen yon liy ki dwat. Ok, mèsi tout moun.